Ok, papi? Ok, papi. Bizou, papi. Mwa. Wi, ok, cheri. Pa gen pwoblèm non. Ya, ya, n ap pale pita. Ya, bizou, cheri. Mwa, mwa. Philippe maestro. Maestro Wense, sa k ap fèt baz pa m? Sa k ap fèt? Ou konnen nèg poze menn. Kòman nèg ye menm? Nèg ap met may nan lari a menn, e sa l ye frè. E ou menm? M ba ou menm sa k regle, sa k pase? Ou konnen, nèg poze tou piti menn. Nèg ap panse a lavi menn. W ap panse a lavi? E sa l ye. Kounye a e madanm ou menm, mennaj ou, sa k regle? Ou pa gen mennaj? Nèg pa gen mennaj mwen. Nèg poze tou piti menn. Pa gen mennaj menn. Ou konprann? E krèy yo menm, ou kite yo? Krèy monchè, kite krèy. Non paske. M pa pale de sa, m kite bagay sa yo mwen. Ay, twòp kòb depanse menn, ou konprann? Paske ti jèn yo pa ka pran plezi nan bagay krèy krèy toutan menn. Ou pap di m ou pap di m ou fin flanbe tout ti medam ki gen nan zòn nan la, apre sa pou di m pou pa gen mennaj menn. A vle di, a finalman ou rete pou kò w. Sa ka rive pa t nan sans mwen menn si medam yo nan krèy mwen menm e plezi sa e krèy mwen m pa ka pral pran yon fanm met nan kay konsa. Fanm krèy menn, fanm plezi baz. Oh, èske la? Sa w fè la? Nan restoran la m ta pral antre la, m ta pral bwè de twa sèvès paske ou konnen ou domine m. M ap panse avè w, m oblije ap antre pou pral pran w, e ou menm sa w fè la menm? Ou kanpe nan baryè a. Ou menm nan, ou po gongon ye, pa di konsa lè w wè mwen pou pa vini la menn. Oh. Sa se restoran l ye cheri. Depi restoran la pou tout moun, tout moun al manje. M ap rele cheri a. Cheri, cheri pa anyen. Cheri se yon mo kouran li ye. Wè ban m di w byen Jislèn, ban m di w byen, m ap di w kisa k genyen. Ou tande byen sa m ap di w la, mwen pa renmen w. Tande byen sa m ap di w la, ou kòmanse ap gate san m la. Pale mon amour, pa fache cheri, pa. Mwen pa renmen w 1. Se yon plimen ou bezwen m ba ou, m ka plimen w, m ka peye w, m ka fè w, non lakay mwen twò bagay paske ou pral rann mwen lavi enposib. Menm si sa ok, se lakay mwen ou vle m ale, m ka plimen w, m fè w pou m voye w ale, se sa w vle, se plimen w bezwen m plimen w, m ap plimen w. Ki bagay sa menm? Ki lè fou menm? Bagay yo rèd wi frè. Ah, e ou menm e madanm ou kòman l ye? Si w te fè menm jan avè m frè wè kounya ou t ap nan kay a ou avèk madanm ou frè. Sof ke ou pa t tande m ak m te konn pale ou pa t janm tande m menn. Ou konprann? Madanm mwen la menn, madanm mwen anfòm gras a Dye menn. Ou konprann? W ap byen jere madanm ou, ay mwen gwo nèg w ap fè sèlman, nèg ap met may, nèg ap frape. M pa ka gen madanm mwen nan kay mwen, m ap byen manje, m ap byen viv, kè m kontan, m pa ta gwo nèg monchè. Sa w di yo sa? E mwen kwè mwen pa piti nèt malgre nèg gen kòb men nèg ap piti. Apre sa, sa w fè nan cheve w la Philippe? Se yon ti look m pran avè men ou konprann. A pa look monchè. Ti look m pran. Sa pa look monchè. Tanzantan nèg ap chanje look. Wè la, ou plis sanble avèk yon chat ki tonbe nan yon rivyè dlo. Epi ki pa konn kijan pou l sòti epi w wè plim, tout plim sou kò chat la vin kouche. Wi, m konn sa frè, m konn sa, m konn ou t ap vin trip sou mwen frè. Eh, ok men, yo, an pasan menn, m gon frè m k ap vini la menn, ou konprann? Kiyès sa, Leley? Ya, misye ap sot Ozetazini an semèn k ap vin la frè. Pral gen bagay nan men w, pral gen dyaspora. Poukisa laplipa de nou menm, a chak fwa n tande yon moun ap sot yon lòt peyi, nou di l se dyaspora? Panse tan n pa konn ki mizè moun nan ap pase. Non, an efè menn, si nèg la ap sot lòt peyi menn, ou deja konnen dyaspora, non se dyaspora li ye menn. E se lòt peyi w ap soti menn, non se dyaspora menn. A vle di, lè yon moun dyaspora, se pa lè w gen kòb, e pa lè w posede? Egzakteman menn. Ok, e si l pa posede li menm? Ah, si l pa posede, menm lè l te genyen, menm lè l pa t genyen, dyaspora ap toujou rele l menn, paske lòt peyi l soti. Fimen ladan l tou cheri mwen fò konnen m renmen w. Ou renmen m nan. Wa tande w po gongon w ye. Wa tande lè w moun di konsa l pa gen santiman pou ou menn. Oh Jezi papa kisa pou m fè pou m gen Stella nan vi m Bondye. Tama pa bezwen w cheri Tama gen mari. Ou pa konn sa? Tama li gen mari. Ou pa konn Tama gen mari? E dakò e dakò w rete w ap fè ti chen nan pye Tama. Ok wi m konnen Tama gen yon mari li rele Wensley men ki sa ankò ki li gen yon lòt ankò. E dakò fè m pase mizè a. Ki lòt mari l gen la? Ebyen pale non, pale cho. E pale, pale avè m ba. Pa monte sou mwen. Ok, kiyès ki lòt mari l gen an? Ou wè jan m ap fè chen nan pye w? Gon yon lè se ou k ap fè chen nan pye m, lè sa mwen m ap fè stil sou ou, m ap monte vit sou ou. Ebyen pa sa m di w, ki, ok, mèt di m kounya ki. Tama gon lòt fi nan vi l, Tama di l pa bezwen w. Shit. Shit, ou poko wè. Tama gon mennaj ki rele Nathalie. Aprè Wensley gen Nathalie, yon sexy. Yo, m santi sa raz anpil men. M santi nou raz anpil. Nan fason sa men, yo, si yon nèg sot yon lòt peyi, sa pa vle di dyaspora pou sa. Sa ka rive nèg la sot yon lòt peyi. Ou ka wè nèg la li pi mal pase nou ki isit lan la wi men. Ah, an efè, ann bay sa pa gen, di m non, kilè misye ap antre la? Misye ap vin nan semèn k ap antre a menn. Ou konprann? Ah, misye ap vin wè fanmi yo menn? Ya, m vin, Misye pa, e pa plis fanmi non, apa. Si se te pou fanmi, m pa kwè misye t ap vini. Enben sa k pase l gon pwoblèm? Misye gon fanm baz. Isit? Isit lan li jwenn sou Facebook. Ay fout, men kaka. Sa di m la? Oh, oh. Sou Facebook wi m di w. Sou Facebook. On fanm li wè nan foto, li poko rekonèt moun nan de vizaj. Epi l ap antre vin jwenn li. What? Konprann, men se ke, si ke li chwazi antre, se ke li jwenn fanm nan, ke li renmen l. So, li chwazi antre pou fanm nan? Kisa ankò? Ou renmen yon fanm, ou nik wè l sou Facebook, w ap peye kay pou fanm nan, w ap depanse pou fanm nan, epi pou di m ou renmen l, pandan se tan yon moun ou poko menm wè de vizaj menm. Men, kisa? Ou pa twouve sa biza menn? Men, sa ka rive nèg la ap fè l, ou menm ou pa ta fè l. Ou ta fè l ou menm? Paske ou gentan konprann bagay yo deja, men li menm nèg la li menm e chwa pa l ou pa ka di l anyen, si ke l chwazi antre pou madanm li la. Yo, men m gen enpresyon menn, m gen lenpresyon depi nèg yo al Ozetazini, y al lòt peyi menn, nèg yo vin egare menn. Nan peyi yo ye a, se kòmsi yo pa jwenn yon moun kote yo ye a menn, yo. Misye gen tap depanse, yo kòb misye depanse nan fanm sa m pa kwè menm nan, menm mwen menm misye pa konn voye kòb ban mwen, chak mwa lap voye kòb bay fanm nan menn, pou fanm nan fè frechè, li kap di m sa li fè. Kijan w ye? M anfòm wi. Ay ou konnen m pa anfòm. Depi m pa wè w m pa anfòm. Epi ou menm wi. Ey, talè m ka poze w yon kesyon? Men wi. Eh wi. Èske w toujou renmen mari w la? O wi m renmen mari m. M renmen mari m anpil anpil. Èske m di w pa renmen l? But m tou avèti w e pa gon moun k ap fè m kite mari m. Ok, pa gon. Ebyen w pa renmen m? M pa di m pa renmen w cheri. Men m renmen mari m anpil, m p ap kite l. Ok. Ou konn sa m vin pou la jodi a? Sa l ye la? M vle pou w al viv nan kay ansanm avè m. M al viv nan kay avè w? Genlè w pa byen nan tèt ou. M gen mari m, m renmen mari m. But m p ap ka kite l pou m al viv nan kay ansanm avè w. Si w pa ka aksepte jan nou ye a, m pa kwè. Tama, Tama, Tama. Stop. Tama, m pa ka viv san ou, ok? M damou m fou. M ap mache nan lari, m ap pale pou kont mwen. Ou pa wè sa? M kapab konprann ou renmen m, ou damou m, ou fou, mwen menm tou m renmen w. Men just m pa ka kite mari m nan kay ansanm avè l epi pou m al viv ansanm avè w. Kèt mesye, w ap enève m menn. Tama, w ap pran desizyon. Oswa mwen menm, oubyen mari w la. Ebyen cheri m gentan pran desizyon. Epi w pa ka pran desizyon, w pa ka pran desizyon mari w la, sinon m ap mete w cho. Ou konn mari w la pa konnen si w nan manje fèy. Ebyen li pi mal pou ou. Ou p ap gen m. L ap pi bon pou mwen, m ap jwenn fanm mwen. Ki bò w pral jwenn? M ap ka pran fanm mwen. Ou panse w ta fè m kite mari m nan pral, ou menm ou pral jwenn chans pou jwenn mwen? Kiyès ki pral jwenn? Bon e fanm mwen ye. Ou genlè pa konn sa. Epi ou konn kijan w ap pale avè m tande menn. Hum. Ban m di w ti bagay, m ta renmen viv nan kay ansanm avè w. Kijan nou ta pral viv la menm? E l pa wont ankò non menn. E lè fini ou pa konn fanm nan? Ki bò mwen konn? Bon m sou Facebook baz. M pa konn fanm. Kounya se lè l vini. Fanm nan? Non, l ap desann lakay mwen. Epi kounya lè l rive lakay mwen, l pral, l ap kominike a fanm nan pou yo ka rankontre. Pou l al viv a fanm nan. Bon konsa tou l ka tou ale a fanm nan. Si nèg la chwazi antre sèke l antre pou yon bon, swa l vin marye oubyen l vin fiyanse tou, ou konprann. M panse ke la, l ap vrèman bon pou w pase efò li ye menn, si ke ou wè l antre, l vin marye, vin fiyanse avèk yon fanm menn. M panse ke ou ta sipoze kontan menn. Ya, men sof ke m ta swete l pa pran nan move fanm menn. Mwen menm m kontan wi baz. M kontan. Men pwoblèm, sa k ban m pwoblèm nan mwen menm m ap imajine m, e si fanm sa ta yon lougawou, e si fanm sa ta yon move moun menn? Konprann? Se sa m ap imajine m nan wi baz. Non, depi se pa lakay fanm nan l ap antre, lakay w l ap antre, m panse ke ofiyamezi l ap vin rekonèt fi an jiskaske l ap fè sa l ap fè ansanm avèk fanm nan menn, enben. E sa menn, enben kilè misye gen pou l antre la menm? Misye ap antre nan semèn nan. Nan semèn nan la menm? Nan semèn k ap vini an la. Nan semèn k ap vini an, paske talè m ap pale a misye menn. Ou konprann? An pasan, yè m t ap pale a misye epi misye vin ap antre nan semèn nan men. Yo, misye fou pou fanm sa baz. Depi lè misye jwenn fanm nan se isit, isit li vle vini baz. Enben, l ap vin gade jan Sendomeng nan ye frè. Enben, pa gen cho non menn. Se sa m te vin di w pou jou misye ap vini an epi pou m pase dèyè w pou w ka ale avè m menn. Konprann sa m vle di w la wi? Ok, ok, m konprann. Se sa menn. An pasan frè m, kite krèy yo. Epi chèche yon fanm baz pou fè vi w. Mwen poze w, mwen poze w. Nan krèy yo baz, nan krèy yo pa gen anyen k serye non baz. Ou ka pran yon vye maladi menn. Yo menn, se yon bagay ki vrèman biza l ye menn. Yo, m pa ta swete w kontinye nan bagay sa yo. Fè menm jan avè m baz. Ou konprann? Fè menm jan avè m epi just pran fanm man, pou fè vi w man. Ou konprann? Just semèn nan la mwen renmen marye m pral marye nan mwa k ap vini. M ap panse pou sa, m ap panse pou sa. Pase imajine w chak jou krèy man, krèy, krèy, bon, alafen ou vin rete pou kò w kounya man. Konprann? Nan tout vye karyè sa w ap fè, w pa janm jwenn yon moun vrèman vre ou renmen e ki renmen w pou fè vi w menm. Ou konprann? Sa se yon bagay ki, yo, lè w ti jèn, se pa kounya pou w ap panse a bagay yo menm, ou konprann? Lè w fè tenten yo, fò w panse pou w di, chet tenten sa, kisa l ka vin rapòte m demen si Dye vle. Yo menn, se sèl konsèy sa m ka ba ou menn. Men bagay cho non menn, n ap pale menn. Baz. Epi, m gen nimewo w, m ap rele w, jou misye ap vini an, epi n ap just rankontre pou n al dèyè misye. Enben ok, bagay cho baz. Anpil love baz. Ya. Jèn gen kòb, ti jèn ap byen pase. Cheri jan nou damou an tou wè kòman n ta pral viv. M renmen w anpil baz. M konnen w renmen m men imajine w m pa ka kouri voup pou m kite mari m epi m al viv ansanm avè w. Dabò m renmen mari m, sa p ap fèt menn. Epi w pa renmen m ankò, ou pa renmen m ankò Tama. M renmen w. Pou w ap di m ou renmen m sa Tama epi pou w ap di m konsa w pa ka kite mari w menn. Pito w pa di m bagay sa paske w kòmanse enève m. Pito, pito. Cheri m renmen w, se chwa m fè ok. M fè chwa m pou m gen w pou m gen mari m. Bon, m pa wè sa sa gen nan sa. Ou pa santi w raz, w ap mennen de vi, ou pa santi w raz. M pa raz, sa se son chwa li ye. M renmen w e m renmen mari m, m p ap kite w ni pou mari m, ni m p ap kite mari m pou ou. Ebyen mwen m pa aksepte pou w avèk mari w, ok? Ou gen de chwa, ou gen de opsyon, oubyen mwen menm oswa mari w la. M gentan gen l deja cheri, m gentan, ou pa wè m a mari m, m gentan fè chwa deja. M fè l deja. Ou wè si m pa t renmen w Tama, m t ap ba w anpil kou wi menn. M t ap ba w anpil kou wi. Kòman, talè, talè, kòman w imajine w lè w ap di m ou renmen mari w konsa devan m epi m devan w? Kòman w imajine sa? Men w konnen m renmen w tou. Sa pa anyen si ke m renmen w, m renmen yon lòt moun, ou te gentan konnen m avè mari m. Ou te, lè nou te ansanm ou te gentan jwenn m a mari m. Wè Tama. M pa ka vini kounya pou m. Tama, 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 wè, m prale. Ou gen de opsyon. Wè m ba w anpil jou. M ba w yon semèn pou w reflechi. Cheri ou pa bezwen ban m Oswa mwen menm oubyen mari w la, ok? Menm yon jou ou pa bezwen ban mwen. M nève m. Sa l ap di m la m se mari m. M pa kwè sa ap fèt non. Dayè m fè yon chwa deja. Antre li menm a mari m. M ba w enfòmasyon an byen. Tèt ou pral pann, ou mèt foure tèt ou anndan fè a kò ou pa t vle ban m pase. Kòman sa w di m la? Yon ti dam ki rele Natalia, yon sexy. Gen la m rete la m ap pede panse avè m avè Tama m pa ka dòmi lè aswè pou kè ou gen kè pou di m konsa Dama Tama ye. Shit mesye kèk mesye m rete m ap rete tann fanm nan tèlman fanm sa domine lespri m pito pat vin banm nouvèl sa. Kounya la wap renmen avè m? M pap renmen avè w non. Oh shit! Oh shit! Oh shit!